Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Jodi a ankò yon fwa mwen kontan avèk nou pou mwen pote kèlke konsèy sante pou nou, kèlke astis sante. Sijè ke nou pral pale jodi a, nou pral devlope yon ti sijè dan pa lontan ki kap dire kèlke minit. Nou pral jis eksplike nou kisa ki kap rive ke lè yon moun ou tonbe an konstipasyon. Dayè, se kisa ki konstipasyon an? Ok, konbyen tip de konstipasyon ki egziste? E ki koz li, kisa ki pwovoke l, ok, e kisa ke ou ka fè osi pou w pa tonbe an konstipasyon. Se sa ke nou pral pale avèk ou jounen jodi an. N ap envite w si toutfwa ou potko abòne a chanèl lan, ou ka fè l mentnan. Epi pou ka toujou enfòme de nouvèl videyo ke nou poste sou chanèl Infirmière en Action, kote ke sou chanèl sa a nou pale de tout ce qui gen rapò a prevansyon dan la sante, opòtinite detid, opòtinite travay an rapò a la sante, an fèt, nan nòt domèn paramedikal sitou. Alò, dayè, deja, kisa ki konstipasyon an? Nou di konstipasyon an, le pli souvan, nou defini li kòm arè dè matyè e dè gaz, ok, ou evakyasyon rar de sèl oubyen evakyasyon difisil de sèl. Lè nou di arè dè matyè e dè gaz, sa vle di ou pa fè kaka, ou pa fè pete, ok, ou ale a la sèl trè difisilman, e lè w ale a la sèl, sa vle di lè w al fè kaka, ou pa arive evakye kantite nòmal ke w ta sipoze evakye, ou toujou gen tandans ke gen yon rès ki rete a lenteryè, ou emèt yon tou peti bou, e le pli souvan ti peti bou sa ke w emèt la, li konn trè di kòm yon ti bout wòch. Se konsa ke nou defini konstipasyon. Alò, konbyen tip de konstipasyon ki egziste? Li egziste de tip de konstipasyon, li egziste konstipasyon kwonik e konstipasyon egi. Konstipasyon kwonik lan, se yon konstipasyon ke lè ou menm ou afekte pa li menm, sa ka dire plis d'une semaine e sa ka dire plis d'un mois e vwa plis. Se sa ke nou rele konstipasyon kwonik. Alò, la mentnan, konstipasyon egi an, se kisa li ye? E konstipasyon egi an, li defini se lòske kò a li chanje abitid, swa ou pase de yon milye a yon lòt, oubyen ou t al kay yon moun, ou t ale an vakans kay yon zanmi ou, al pase yon semèn, e dikou, lefèt ke ou pa t gentan, kò a pa t gentan gen abitid avèk milye sa, avèk fonksyònman sa, toutswit ou vin gen dimal ale a la sèl, ou vin konstipe. Men le pli souvan, ce type de constipation aiguë, li pa fòseman yon konstipasyon patolojik. Alò, kisa ki koz li? Kisa ki ka pèmèt ke ou tonbe an konstipasyon e ki fè ke tranzit ou li vin parese, li pa ka emèt sèl lan kòrèkteman, se kòmsi, vwala, li pa ba ou reflèks de sansasyon pou ale a la sèl. Kisa ki ka koz sa? Rezon ki ka koz sa, se lè ke ou pa bwè ase dlo, ok, ou pa bwè sifizaman dlo, ou pa manje ase manje ki rich an fib, anfèt, ou pa manje aliman ki rich an fib, ki ka pèmèt ke sèl lan li fliyidifye e ki ka pèmèt ke tranzit lan fèt de fason kòrèk. Se lè osi ou pa fè ase degzèsis fizik, ou rete two sedantè. Dan ka sa a, anfèt, ou ka vin tonbe an konstipasyon an se sans. Lòt koz ankò, se lè ou pa al fè kaka lè kò w mande w pou al fè kaka, sa vle di lè w gen reflèks pou al fè kaka, pa egzanp, si w o travay ou a lekòl, epi ou santi anvi pou al fè kaka, men ou di, a, m gen yon bagay m ap fè la a, m a gentan al fè kaka aprè. Men afòs ke kò w pran abitid sa a, enben dikou, sa ka vin pwovoke yon konstipasyon lakay ou e vwa menm sa ka vin pwovoke yon konstipasyon kwonik. Se pou sèt rezon ke lè w gen anvi pou ale fè kaka, pe enpòt ke ou te o travay, pe enpòt ke ou te a lekòl, osito ke ou santi anvi pou al fè kaka, il fo ke ou ale fè kaka pou ka evakye sèl la, paske kò w mande w pou evakye l. Ok? E ki lòt bagay osi ke ou ki ka pwovoke osi? Se lè, pa egzanp, ou pran de medikaman ki gen efè segondè konstipasyon. Sa osi, se yon ansanm de choz ki ka pwovoke yon konstipasyon lakay ou. Mwayennan, kisa ke ou ka fè? Epi, dayè, kisa osi konstipasyon ka pwovoke lakay ou nan òganis ou. N ap devlope pati sa pou ou avan. Sa yon konstipasyon ka pwovoke nan òganis ou, li ka pwovoke yon gwo vant, ok, li ka pwovoke osi yon gwo kolon, sa vle di kolon an li vin pi gwo, li vin plis dilate, li vin plis alonje, li ka pwovoke des fissures anales, sa vle di a l'interiè nan muqueuse anale lan, li vin fè ke muqueuse lan li dechire, ok, li ka pwovoke osi ke lè ou evakye sèl lan difisilman, ou vin genyen nan san nan sèl lan, san nan sèl lan, ok. Sa ki li ka pwovoke ankò, li ka pwovoke maladi sa ke nou rele emowoyid. Alors, vous voyez, c'est très très simple, des gestes de la vie quotidienne ke ou dwe respekte ki ka jisteman evite ou tonbe nan eta patolojik nan ka konstipasyon. M pa konnen si gen nan nou ki gentan tonbe nan sitiyasyon sa pou nou tonbe nan konstipasyon kote ke pou nou gen difikilte pou nou evakye kaka, pou nou evakye sèl la, men j'avoue que c'est très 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 dur et c'est très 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 difficile. Mwayennan, kisa ou dwe fè? Ok, pou pa tonbe nan eta konstipasyon an. Sa ou dwe fè, il suffit juste de boire suffisamment d'eau, ok, d'aller à la selle régulièrement quand òganis ou mande pou ale à la selle, éviter de prendre des médicaments, en fait, ki potansyèlman kapab pwovoke yon konstipasyon, ou sinon si se yon medikaman ke medsen preskri ou ki se obligatwaman il faut que ou pran medikaman sa, kòm pa egzanp le cas de fer, dans ce cas-là ou ka petèt pran yon laksatif an fèt avèk preskripsyon medikal lan, ou petèt osi tou depan de kote w ap viv lan, si se an vant lib ou ka achte de laksatif ou pran ni, sa ka pèmèt ke tranzit lan li fèt de fason pli rapid. Nou di ou, nou repran pou ou, se boire suffisamment d'eau, faire suffisamment d'exercice physique, manger suffisamment d'aliments ki rich an fibres, e si toutfwa ou gen yon medikaman ke medsen preskri ou ki ka genyen efè segondè konstipasyon ki ka pwovoke ke ou tonbe an konstipasyon, ou ka palye li pandan se tan ke w ap pran de laksatif, ou sinon ou kapab osi pran des aliments ki trè trè rich an fibres pandan peryòd ke w ap pran medikaman sa yo. Vwala, se ti enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. M panse ke ti konsèy sa yo petèt ke yo kab bon pou ou. Yon lòt bagay ke nou te vle rajoute osi, pozisyon ke ou chita pou fè kaka a, li enpòtan osi pou li fasilite tranzit lan. Pozisyon ke ki plis fasilitan, se pozisyon ke lè w pran ou koupi. Se kòmsi ou te chita nan, ou te chita, ou t ap fè kaka par terre. Vwala, se pozisyon sa ki plis preferab pou fasilite tranzit ou. Mwayennan nou pa voye w al chita pou al fè kaka par terre. Men la sèl choz, ou ka toujou itilize yon kontenè, yon resipyan, kote ke ou ka anvlope li, je sais pas, soit avec des papiers ou autre chose. Vous allez trouver votre astuce vous-même. Men mwayennan, je voulais juste vous dire que voilà, pozisyon ideyal ke kò a li menm li konnen pou tranzit lan li fasilite pou fè kaka, se lè w pran pozisyon w akoupi, se lè w koupi pou fè kaka. C'est vrai que maintenant tout est confort, tout est, voilà, il faut que ou chita sou yon bòl twalèt konfò modèn pou chita, voilà, en mode classe, epi aprè tire chas dlo pou voye kaka ale. C'est bien, c'est bien beau. Men la seule chose, mwayen ki plis pèmèt ke kò a li menm li fè kaka kòrèkteman, se mwayen ansyèn ke nou te gentan genyen lè nou chita n ap fè kaka par terre. Men, m pa voye nou al fè kaka par terre, entre guillemets. Men se te l konsèy. Nou ka toujou twouve astis sa a yon lòt fason, si toutfwa nou ta rive nou gon konstipasyon ki vrèman ap fatige nou. Pandan se tan ke n ap pran de konpleman, sètadi konsèy ke mwen pote pou nou la yo, n ap pran de aliman ki rich an fibr, nou fè sifizaman d'egzèsis fizik, nou bwè bokou dlo, pou an konpleman, ou ka eseye chwazi yon pozisyon dans ce sens ki ka pèmèt ou evakye sèl lan pli fasilman. Vwala, se enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou. Swete ke n ap rewè ankò nan lòt ti kozri prevansyon dans la santé. Se te Roseline, enfimyè pa w la, ki te la avèk ou. Excellente journée!